Zafè Rétro HT. Cheri, gen nèg yo konnen w, Ayiti nèg yo konnen w lan yo mizik sa. G-Bobby Bon Flow se youn nan pi gwo rapè rap kreyòl la. Bon non li se Jameson Toussaint. Misye fèt sou Bèlè nan lane 1985 e li grandi nan katye Wane nan zòn Kafou. Li sòti lan fanmi pòv, jan li di l nan mizik li yo. Kondisyon lavi l pral make zèv li anpil. Nan ane 2009, G-Bobby soti Pale Cho, premye e sèl grenn albòm li. E se la a yo pral retire chapo devan l kòm yon gran rapè e veritab powèt geto a. G-Bobby enfliyanse anpil jèn nan jenerasyon li an. G-Bobby mouri lan lopital Dikini premye jen 2011 aprè yon kriz wo presyon. Li kite anprent li kòm youn nan pi bèl plim nan rap kreyòl la. Rest in peace Bon Flow. Bienvenue sur Zafè Rétro HT, le canal dédié à la richesse de notre patrimoine haïtien d'antan. Découvrez les trésors oubliés de notre culture et l'art de vivre créole authentique. Rejoignez notre communauté pour revivre la magie du temps passé. Abonnez-vous à Zafè Rétro HT. Zafè Rétro HT, nou sonje, nou selebre.